E konsa pèp la kanpe jodi dimanch nan. Kòm nou tande Ariel Henry ap fè konplo pou di ka debloke vil Okap ak Marjorie Michel André Michel ak akolit li yo. Anben nou menm nan vil Okap nou kòmanse monte blòk jodi dimanch nan la. Wi, sa se batay la. Tout tan Ariel Henry ponkò ale, jan barikad sa ye la, pèsòn pa gen dwa vin manyen l. Ariel Henry pou ki vin retire l pase se li ki mete l. Se pa moun ki mete barikad sa. E kòman m wè nou mete yon gwo barikad sa, sa vle di frè? Sa se pou Ariel Henry k ap fè kaka nan peyi a. Nou dal jenès nou ye. Jan nou kanpe nan peyi a, nou wè nou nan fè nwa, nou sipoze mete pye nou atè. Èske nou p ap deside retire barikad la tou? Jamè! Jiskobou, tout peyi a desann a zewo pou Ariel Henry bay zòn! E si Ariel Henry di pa prale? Enben, kounye a manch long, tout nèg manch a peyi nan men, e pa nou ki ta vle. Yo deja konnen peyi a e konsa l ye. Nou pa ka jèn, nou anvi travay, edikasyon, nou bezwen pou tout bagay desann a zewo. Depi nèg yo pa vle nou menm nan blòk pa nou an, wout nasyonal nimewo 1, sa bloke nèt! Anben m vle otorite yo tande mesaj ti jèn nan. Nou vini nan yon revolisyon. Revolisyon sa ke nou vin fè la. Nou moutre ke nou se pitit Desalin. Lè pitit Desalin revolte, pa gen jwèt. Paske tout sa ke n ap fè, n ap fè pou revolisyon. Nou gon revolisyon ke n ap fè. Nou p ap kanpe nan wout. N ap mennen revolisyon sa jiskobou, jiskaske nou genyen batay sa. Batay sa nou dwe genyen. An nou di viv revolisyon. Viv revolisyon! Viv revolisyon! Viv revolisyon! An nou kontinye, an nou avanse. Anba ye, dènye bout!